Boul cho pou jodi 20 jiyè 2025 lan. Bonjou, bonjou fanatik Boul cho kraze bank, kòman nou ye zanmi yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Yè nou te fè koze nou nan 77, 77 m kwè l te fè dezyèm lo. Se li menm ke n te bay zanmi. Chanèl la te fè yon bagay ladan l epi VIP nou tou. Men, statistik videyo a te tèlman pa ankourajan. Nan aprè midi m te vin pat lage boul pou nou. M te vin pat lage boul pou nou. Epi, VIP te jwenn chans li pou l te fè lajan nan 79. Pou l te fè lajan nan 79 ki te monte premye lo. Byen konsa wi zanmi. Lè ke ou pa pataje videyo a, ou pa like, ou pa abòne, omwen si w pa ta ka pataje, ou ta like, ou ta kòmante, lè konsa YouTube t ap booste videyo a, l t ap pouse l bay plis moun, lè konsa videyo a t ap gen views. Men kòman pou m fè lage yon videyo depi nan maten, pou ke li 7 è, m lage yon videyo pou tiraj maten wi, pou ke l 7 è, pou videyo a avèk 6 grenn views, epi avan lè m te fèk parèt, lè ke m potko gen abòne, m te konn ap fè 20 pandan yon jounen, nan demen si Dye vle m gen dwa jwenn nan 40. Men se dekourajan. Ebyen zanmi, nou pote pou ou boul cho pou jodi 20 jiyè 2025 lan la zanmi m. Deja mwen di ou byenvini sou chanèl pa w la, si se premye fwa ke ou vizite chanèl Boul Cho Kraze Bank lan, pa bliye se yon chanèl ki kreye nan objektif pou ede w fè koze zanmi m. Ou menm ki konn jwe bòlèt, ou menm ki gen, ou menm pwoblèm mete w jwe nan, mete w nan jwe bòlèt ki pa konn anyen nan bòlèt, ki pa menm konn fè yon adisyon, ebyen ou pa bezwen panike zanmi m. Ou ka toujou jwe avèk Boul Cho Kraze Bank, ki se yon chanèl ki ap pran men w tankou yon ti bebe k ap fè bèl pou l moutre w kòman pou w jwe bòlèt, pou w fè koze zanmi m. Pa bliye bagay yo se pwobabilite yo ye. Pa bliye bagay yo se pwobabilite yo ye, m pa di ke w ap genyen avè m tanzantan, ou dwe genyen avè m nan chak tiraj. Men nou menm, nou pa konn fè sezon blanch zanmi m. Nou pa konn fè sezon blanch. Ebyen zanmi, boul ke w ap gen pou w met nan fich ou pou nou jodi a zanmi m, se 47. 47 zanmi m, se boul ki dwe nan fich ou jodi a. Ou pa ka di w ap jwe bòlèt pou 47 pa nan fich ou zanmi m. Epi, se pa sèlman 47, tout boul ke m pral ba ou la yo, se boul ki pou nan fich ou. On sèl bagay ki pou ta fè w pa genyen jodi a la. On sèl bagay ki pou ta fè w pa genyen. Se sèl si ou pa abòne, ou pa like, ou pa pataje, lè konsa, zanmi m, chans ou ap vin lou. Chans ou ap vin lou avèk nou paske ou deside pran san ke ou pa chwazi bay. E nou menm, ou wè nou toujou bay tèt nou kòm obligasyon pou ke nou pote aktivite pou ou zanmi m pou fè koze. Ebyen, ann ale zanmi yo, pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye kòmante, pataje, pataje lyen chanèl la, menm jan l bon pou ou a, l ap bon pou yon lòt tou, pou plis moun kapab antre nan fanmi sa zanmi. Mwen te di w mete 47 nan fich ou zanmi m, w ap pouswiv avèk 48. M jan w tande a 48. Pou granmoun, si w pa vle mete l, ou ka pa mete l. Men mwen menm mwen di w w ap met 48 nan fich ou pou mwen zanmi m. Ok. Mwen di w deja 47, 48. E konte m ap konte. Ok. Apre 47, w ap pran 48 pou nou zanmi m. Epi apre 48 zanmi, w ap pran 92. 92 zanmi m. W ap met 92 nan fich ou pou nou. Apre 92 zanmi m, w ap gen pou pran pou nou 43. 43, w ap mete nan fich ou pou nou zanmi m. De dènye grenn boul ki ap nan fich ou se 75, 65 zanmi. Se konsa nou voye w al pete fyèl nèg yo nan bòlèt la la. Se konsa nou voye w al met bagay anba tete nèg yo zanmi. Maryaj ke w ap gen pou fè pou nou zanmi m se 47 97, 47 97, 47 97. W ap mete nan fich ou kòm premye maryaj. Dezyèm maryaj ke w ap gen pou met nan fich ou pou nou zanmi m se 09 75, 09 75. Epi w ap gen pou met nan fich ou pou nou zanmi m 57 90, 57 90. Si loto 4 w ap gen pou fè pou nou se 47 40, se 40, 47 45, 47 45, se ti loto 4 w ap gen pou met nan fich ou pou nou, 92 47. Pou zafè pwent loto, pwent loto jodi an zanmi m, a pwent loto ke n ap sèvi, oh, m poko bay boul pè. Boul pè n ap gen pou n met nan fich nou pou nou mwen jodi an zanmi m yo se 44 88, 44 88, 44 88 zanmi m yo, se boul pè ke w ap mete nan fich ou pou nou. Pou zafè pwent loto zanmi m yo, n ap genyen, nou pral kanpe konsa jodi an la. Nou pral kanpe an 3, an 8. An 3, an 8. Epi n ap met plis kòb sou 3 zanmi yo. Pa bliye pou pa kite videyo a san ke w pa like, san ke w pa abòne, san ke w pa ba nou yon grenn pataj zanmi m. Se sou chanèl pa w la ke w te ye, chanèl santi bon an, chanèl ki met lajwa nan kè w, chanèl ki fè kè w kontan, ki met lajan nan pòch ou an zanmi m. Pa pase inapèsi. Ba nou yon pòs sou WhatsApp ou, m pa konnen. Oubyen pataje l avèk zanmi fanmi w konnen ki konn jwe bòlèt, konsa w ap agrandi fanmi an epi w ap ede zanmi sa a gen kòb nan pòch ou, nan pòch li tou. Lè ke ou genyen, ou p ap oblije nan di l men 25 goud pou l al achte yon pen, paske li menm tou li ap genyen tou, l ap gen kòb nan pòch li pou li achte yon pen. Fòk nou chanje mantalite sa. Olye nou bay moun nan on bout pen, ba l filè, ba l filè, ba l sèn. Konsa, olye w ba l on grenn pwason, eskize m. Olye ou ba l on grenn, ou bay zanmi an on grenn pwason, pito w ba l sèn nan oubyen w ba l filè a. Konsa l ap konn peche pwason. Li p ap bezwen egzijibleman fòk ou la pou ba l on grenn pwason si ke w pa la lavi l fini. Non. Fò n chanje mantalite sa wi zanmi yo. Ou pa ka ap tann se lè w genyen pou w kase met nan men l non. Ba l sous la, voye l nan sous la tou konsa li p ap mouri swaf. Se te yon plezi pou m t ansanm avè nou, pa bliye m renmen nou anpil zanmi m yo.